Medam, mesye, bonswa, byenvni nan Lakay News. Gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, Prezidan Aristide kòmkwa plizyè medya ayisyen ta va fè kwè prezidan te tèste pozitif, ebyen, selon enfòmasyon ki sòti nan peyi Kiba, ebyen prezidan repiblik la, ansyen prezidan repiblik la, Mesye Jean Bertrand Aristide li tèste negatif nan kesyon kovid 19 la, ebyen prezidan an li pa gen kowonaviris, li gen yon lòt pwoblèm, kòmkwa yo ta va fè konnen prezidan an gen fwa li ki anfle oubyen enflamasyon di fwa, ebyen se konsa anpil lòt moun pale anpil, yo ta fè kwè prezidan an tèste pozitif, ebyen se manti, se fo. Lòt gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen mesye 400 mawozo yo rantre nan Kwadèboukè, yo mete dife nan plis pase 10 machin, ebyen fòk mwen di w, se son de machin chè, machin moun ki nan klas mwayèn nan, ebyen fòk mwen di w bagay sa bay anpil dlo nan zye, anpil pale anpil, mesye bandi yo semèn sa yo pa chome, y ap mete dèy, y ap met dife nan tout sa yo jwenn, Ayiti vin tounen yon Somali. Ayiti vin tounen yon jeng kote se bèt sovaj k ap viv ladan. Mesye Jenèf yo, yo lage Ti Gabriyèl an dèy. Ti Gabriyèl li menm nan moman kote n ap pale la, Ti Gabriyèl li santi li pa byen paske pi gwo chèf gang nan je pèp la, ebyen li tonbe, ebyen fòk mwen di w, misye rele Gad, misye rele Ede, ki gon ti non jwèt Sniper, se tèlman misye li menm son nèg ki bon nan zam ni, nèg yo trete l de yon saypè, e sniper, ebyen fòk mwen di w, e nan moman kote n ap pale la, Ede li menm li tonbe anba bal mesye Jenèf yo, ebyen koulye la ti Gabriel li menm li twouve l an difikilte, paske pi gwo chèf li a, li tonbe anba men mesye Jenèf yo, mèdam mèsye, se konsa sa ye nan peyi Dayiti, ebyen nou pral fè viv tout alè kòman mesye Jenèf yo te mete dife nan machin yo nan Kwadèboukè anfas yon legliz, an nou swiv ansanm kòman sa te ye nan Kwadèboukè. Ebyen jan nou wè l la se konsa machin yo t ap pran dife, mèt machin yo te mete 2 men nan tèt yo, tèlman bagay la te di pou yo, bagay la vrèman difisil. Ebyen mwen te ka di Pòtoprens vin tounen yon peyi lòk oubyen yon zòn lòk nan peyi Dayiti paske machin k ap sòti nan sid yo pa ka rantre akoz de bandi e Gran Ravin avèk Ti Bra ki okipe zòn Matisan an, sa lakòz machin yo pa ka rantre, ti machann pa ka rantre al vann. Machin k ap sòti nan nò yo, yo bloke Site Solèy, nan zòn Ti Gabriyèl la, fòk mwen di w, bagay la vrèman difisil pou moun k ap viv nan kapital ayisyèn nan, li vin tounen yon jeng. Nan Kap Ayisyen, zòn Sent Filomèn, kote lapolis te mennen yon operasyon nan yon zòn tou prè Odikap, ebyen sa lakòz yon kay pran dife avèk 6 moun ladan li, kòmkwa polisye yo ta va mennen yon operasyon pou deloje kèk bandi ki te vin abite nan zòn nan, ebyen genyen plizyè viktim andedan kay sa a ki pran dife nan zòn Kap Ayisyen, nan Sent Filomèn, tou prè Odikap, nan yon ti katye ki rele nan Zonbi. Ebyen, fòk mwen di w, medam, mesye, peyi Dayiti, nou pa konprann kòman sa prale, tandike otorite ayisyèn yo, yo fèmen bouch yo, yo pa di anyen, ebyen, bagay sa li menm, nou pa konnen ki kote sa prale, ki kote li ap rive nan peyi Dayiti. Ebyen, gen yon jounal an Repiblik Dominikèn, li fè konnen Ayiti se yon peyi ki tankou Somali, se yon nouvèl Somali ki genyen an Ayiti. Ebyen, yo di se yon Ayiti, se Somali, se peyi Amerik Latin nan. Yo di nou gen yon Somali ki an Amerik Latin, ki se Ayiti. Ebyen, jan bagay ap pase la vre, nou wè prèske se Somali n ap viv. Genyen plis pase 1 milyon moun ki kite kay yo, plis pase yon mwa pa ka retounen lakay yo akoz bandi k ap goumen pou teritwa, ebyen sa lakoz plizyè moun mouri, plizyè kay boule, ebyen moun yo pa ka retounen lakay yo, polis nasyonal la twouve l enpwisan devan mesye bandi yo, se yo ki fè lalwa andedan kapital ayisyèn nan. Nou konnen Babekyou, Jimmy Cherizier alyas Babekyou, li te bay yon konferans de près, li te di, Revolisyon an rive, prepare zam nou, ebyen bagay sa bay anpil gwo kè sote nan mitan moun dwa imen yo. Nou konnen moun k ap defann dwa moun yo, yo vrèman enkyè de deklarasyon Babekyou te bay nan konferans pou laprès la. Nèg yo te prezante gwo zam yo avèk manchèt yo nan men yo, yo di revolisyon an kòmanse. Alò, Babekyou li menm, li te fè konnen zam ki nan men l yo se pa pou atake popilasyon an, men pito se moun ki lage zam nan nan men yo a, se yo yo pral atake. Nou konnen mesye sa yo te atake magazen Ti Tony ki nan kapital ayisyèn nan, ebyen yo te bwote tout sa ki te gen ladan ni ale, ebyen sa se deja yon kou mesye boujwa yo, yo menm y ap pran anba men bandi yo. Nan Laboul 12 kote yo te trete kòm zòn rezidansyèl, ebyen bandi atake l osi.